Se toujou yon plezi pou m ansanm avèk nou pou m analize aktyalite foutbòl lan. Jodi an, te gen match nan Koup Dewòp. Langletè ki t ap jwe, ekip anglèz lan ki genyen. Se sitou sou match sa n ap rete pou n analize ekip anglèz lan. Angletè ki t ap jwe, avan Angletè te gen Lafrans. Bon, Lafrans, nou wè ekip fransèz lan. Dayè se yon ekip ki te òfelen de Mbappé ki te blese, e misye ki jou jodi an, Lafrans fè match nul yon gòl patou kont la seleksyon polonèz, Polòy ki elimine. Ebyen, Lafrans make yon sèl gòl nan dans le jeu, e se sou penalti, premye gòl la se te yon otogòl. Epi nan gwoup Frans lan, n ap pale de gwoup D an, gen Otrich ki kreye sansasyon an, se Otrich ki fini premye nan gwoup sa a. Otrich ki avanse nan konpetisyon kòm premye, se yon sipriz piske pa t atann li la. M panse ke Lafrans l ap gen pou l amelyore, ekip lan li poko konvenkan, se pa Lafrans n ap tann nan. Ekip Lafrans ki konn flanbwayant, ki gen anpil animasyon ofansiv, menm an kont lon se Lafrans li pa bon paske lè advèsè deside pou l jwe, li gen pwoblèm. Angletè ki t ap jwe kont ekip Sloveni an. Èske se Sloveni ki pwogrese, li fè match nul 0-0 kont Angletè, oubyen se Angletè ki pa bon? Ebyen, pou anpil obsèvatè, Anglè li nan yon sòt de miz an kesyon. Paske, èske Angletè, pa rapò avèk moun ke l genyen, Phil Foden, meyè jwè chanpyona d'Angletè lan, ki make nan chanpyona sa a 16 gòl e ki delivre 8 pas desiziv, èske se Angletè sa li pwouve kèlke choz? Èske Angletè li bon? Si Angletè ap jwe kont Almay, l ap jwe kont Lespay, epi l ap genyen nan goumen, pa gen pwoblèm paske ekip sa yo de lwen, ankò ekip sa yo kapab rivalize Angletè, de lwen yo pi fò ke Sloveni. Men la Sloveni ki deside fè yon blòk ba. Kounye a, kesyon n kapab poze, Angletè depi yo presire ekip sa a, yo pa lèse l espas, epi Angletè pa ka move, Angletè pa ka jwenn koneksyon an. Angletè fè 0-0, Gareth Southgate kòmanse avèk prèske menm 11 lan, menm chema taktik lan, yon sèl chanjman ki fèt ladan l, se Conor Gallagher ki rantre nan plas Trent Alexander-Arnold. Aprè sa, atak lan, se menm bagay, se menm ekip lan. Defans lan, Marc Guéhi, John Stones, Trippier a goch, a dwat Walker, gadyen an se Pickford. Nan mitan teren an, Conor Gallagher ki te pran plas Arnold, li te bò kote Declan Rice. Bellingham nan do Harry Kane. E lèl yo, se Foden ak Bukayo Saka. M ap gade Angletè, m estime ke genyen fatig nan ekip la. Gen fatig, anplis de pwoblèm taktik seleksyonè a genyen, men gen fatig. Gen, se vre ke gen 2 jwè ki pa nan plas yo, men n abitye wè kote ke lateral dwa ap jwe lateral goch. Sa fèt, nou wè ekip ki abitye fè l, nou te wè Pòtigal an 2004, 2006 nan koup di mond lan ki te genyen, ki te gen jwè k ap jwe kòm Ricardo Ferreira ki t ap jwe kòm lateral goch poutan se yon dwatye l ye. N abitye wè 4 figi sa yo. Apre sa Foden, City konn eseye l kòm elye goch sou pye goch li. Sètadi si City konn eseye l konsa, e lè yon ekip ap jwe, nan animasyon ofansiv lan, gen modifikasyon. Lè Trippier monte kòm elye goch lan, Foden kapab desann kòm mitan teren. Nan animasyon, n ka jwenn yon 3-4-3. Sa pral depan de kòman Foden li menm l ap konpòte l sou teren an. M panse ke Angletè, li kalifye, li fè esansyèl lan, se t ap le pire si l pa t kalifye. Angletè kalifye kòm etan premye nan gwoup lan, kanmenm se yon rezilta, kalifikasyon an li kòrèk, men se yon kalifikasyon san briyantin. Ekip la pa briye, li jis kalifye pou dezyèm tou. Ekip anglèz lan k ap ret tann yon advèsè nan gwoup E an ki gen Bèljik ladan l, ki genyen nan gwoup sa Woumani, ki gen Ikrèn, bon a leksepsyon de Bèljik la, menm si Roumani, Slovaki, ekip sa yo ap souke kò yo, men se petèt Bèljik lan ki kapab yon pwa lou pou Angletè. Ekip anglèz lan, Gareth Southgate montre ke 4 2 3 1 lan, se avè l l ap fonksyone, li p ap amelyore l, se ladan l l ap rete. Mwen te kontan ansanm avèk nou, jodi a nou pa rete anpil. Ebyen, abòne avèk paj Facebook iDance e paj Sportographie, lage emisyon tout kote.